Dwa, edikasyon, sante, kilti, ekonomi e politik. Le tout sur ZInfo Live. ZInfo, le canal de toutes les dernières infos. Premyèman, se yon moun ki di klèman. Se pa kankou Desalin pa t ekri, li pa t pale. Li kite pawòl li, li kite vizyon l. Kounye an, moun ki pa vle wè l yo, yo p ap site l. Yo prefere di w sa yo menm yo vle w panse de li. Men, se yon nèg ki di aklè. Li gen yon fraz ki di, Nous avons osé être libres, osons l'être maintenant par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Sa sa vle di? Mwen menm tradiksyon m fè, m di, nou fin demele gèt nou pou n pran, pou n rache libète n. Kounyela a, fò n jere libète a nou menm epi nan enterè kolektif pa nou. Li gen yon lòt fraz, li di w, Ayiti se yon peyi, nou pral konstwi yon peyi lib, pwisan, kote la pwosperite pataje ak tout pitit li yo. Li klè. Yon peyi lib, pwisan. Donk li pa wè tèt li kòm yon peyi lè blan di sa blan di w fè. Sa se pa peyi Desalin. Pwisan. Se ou k pral deside sa k ap fèt. Ok? E moun ki pa gen konprann, yo toujou ap di w, wi, li te depanse twòp nan fè efò, nan asire sekirite. O, ou fin rache yon libète, epi pou pa garanti sekirite libète w, ou pa konprann anyen. E youn nan sèn ke m renmen anpil, sa fè apeprè yon semèn aprè lendepandans, Jeneral Maitland vini, li fè anonse ke Jeneral Maitland li ta renmen vin prezante konpliman l pou Desalin, tatatapata. Desalin di, di l ret sou bato l, li m ap vini. Li pa kite l desann. Moun di, non, men se pa sa pwotokòl la, se yon moun vin salye w, blablabla. Di l ret sou bato a, m ap vini. Epi Desalin al jwenn li. Donk, rale chanpany, bagay, pou swete, kòman, konpliman a Desalin, patati patata. Men nan mitan tout fraz, tanzantan l ap di Desalin, a sa w fè la se yon bèl bagay, men m gen tout lame britanik, nou pare pou nou asire sekirite endepandans ou an. Desalin pa di anyen, l pale nenpòt, la pluie, le beau temps, tout tenten, tout sa. Depi l pale pawòl sa, Desalin pran nenpòt ki fraz ba li. Epi a yon sèten moman, Desalin di, oke, mèsi, m prale. Epi Maitland di, men ou poko reponn kesyon enpòtan m poze w la, nou vin la pou nou garanti sekirite endepandans ou. Desalin di, si m ta pral fè yon endepandans e m pa ka garanti sekirite endepandans lan, m pa t bezwen fè l. Pòtopyè. An, Jeneral Maitland, m ba w 24 è pou w retire tout bato w yo nan rad peyi m. Epi l ale. Men kouman chèf fonksyone. Ou konprann? Donk, depi lè, gen bezwen depi yo anonse l nèg la ap vini an, l gentan santi dèyè kisa nèg la ap vini, epi l gentan pare pou li. Li griyen dan avè l, li ri, l bwè tafya avè l, epi apre sa l di oke, degèpi. M konn kiyès mwen ye. Djòl yo pou yo, y a di sa yo vle. Sa m fè avè l? Bon, m pa fouti enkyete m de sa moun ap di. M konn sa m ye kòm Ayisyen. M konn sa m vo. M konn se gras a mwen Etazini pran endepandans. M konn se gras a mwen tout peyi Amerik di Sid yo pran endepandans. E se sa k fè dayè ke depi Venezyela, Kolonbi, Ekwatè, tout ap selebre nesans Desalin chak 20 septanm. M konn sa m fè pou Labèljik. Mwen konn se gras a mwen ki patisipe nan batay Adoua ann Etyopi ki fè l Itali pa t ka gen koloni pa l ann Afrik. M konn sa m vo. Zafè w si w pa konnen. Ou se Ayisyen. Ou di w se Ayisyen. Èske w konn vizyon kosmik ou? Èske w respekte langay ou? Èske w itilize sa w te kreye, tout sa w kreye yo, sa k sot nan trip ou, nan anndan w? Ou di w se Ayisyen. Èske w konn kiyès ki premye Ayisyen an? E èske w konprann premye Ayisyen an demontre kisa yon Ayisyen ye? Yon Ayisyen, se disiplin. Yon Ayisyen, se kolaborasyon. Yon Ayisyen, se tèt ansanm. Li demontre tou sa. Si nou pran reyalite istorik plito ke sa n ap, moun ap fè n repete, sa yo te fè n etidye pa kè. Ann pran yon egzanp senp, Vètyè. Yon gran moman nan listwa nou, men lènmi ekri listwa, donk lènmi depatcha l. Yo met anpil dlo rigòl ladan l, epi finalman, ou li, ou pa konprann anyen. Men n ap pran yon ti moman tou piti nan Vètyè pou n gade. Desalin rele de lòt jeneral ki kraponnen lè l mande yo al plase drapo a sou tèt mòn sa a. Premye a te gen inèdtan pou l fè travay la. Lè dezyèm nan vin jwenn li, li gen 40 minit pou l fè travay la. E twazyèm nèg la se Kapwa, li gen apèn yon 30 minit pou l fè travay la. Men li se sèl moun ki reponn, "Wi, mon kòmandan!" Epi l deplase. Men lè l deplase, li pa pran drapo a pou l al monte l non, li rele Gaba. Li di, "Gaba, ou gen kousye, chwal ou yo pi rapid pase pa m. Pran drapo sa a, monte, al plake, ou gen 10 minit pou w plake l anlè a. Mwen menm, m ap kouvri w pou lame franse pa ka atake w pandan w ap kouri." Donk, kounye a, se nan sa, yo pral ban nou, san yo pa di nou sa k pase, kiyès ki deside kisa, ki moun k ap fè kisa, epi yo di nou, wi, yon chwal, chwal li pran yon boulèt, boul chwal tonbe, chapo tonbe. Men, li pa fè sans, poukisa misye ret la ap pran kout boulèt konsa? Poukisa l pa kouri? Ki pwoblèm li? E pa yon gwo jeneral? Se pa yon gwo batayè? Men, koze yo ban nou an pa kanpe sou anyen, paske yo pa ban nou listwa sa k te pase. Donk, se yon divèsyon l ap fè pou pwoteje Gaba k ap kouri monte ak drapo a tout vitès pou l al depoze l kote Desalin mande pou l fèt. Donk, nou wè nan koze a, lè yo ba ou l kòrèkteman, ou wè solidarite a, ou wè pa gen afè ego, Kapwa di lòt la, gade, se ou k pou fè l paske chwal pa w yo pi rapid, ou pi, w ap rive pi vit. Degaje w monchè, men mwen menm m ap kouvri w. Donk, solidarite, tout bon bagay ki anndan moman istorik sa, yo retire tout, yo depatcha l, epi yo fè timoun nou yo resite, wi, un boulet a écrasé, a écrasé, m pa konnen, le chapeau, le bagay, le cheval, an avan, an avan. An avan al ki kote? E pa l ret menm kote a, l pa deplase, pouki l ap di an avan an? Ok? Donk, men sa yo fè ak listwa nou. Donk, si nou pa chache konnen pou n ka klè sou ki moun nou ye, donk lè m konprann tou, yon tèks trè enpòtan, Konstitisyon enperyal 1805, pwomilge pa Jean-Jacques Dessalines, Jeneral Jean-Jacques Dessalines, le 20 me, jou fèt Tousen Louvèti, 1805. Donk, konstitisyon sa a, li gen de eleman anndan li, se eleman konstriktè yo ye. Konstitisyon sa a ap fè w konnen, li di w pa egzanp, gen yon atik ki di, pou merite la qualité de citoyen haïtien. Tande m byen wi, li pa di pou w sitwayen ayisyen non. Li di w pou w merite la qualité de citoyen haïtien, il faut être bon fils, bon père, bon époux et surtout bon soldat. Li gentan di w sa w sipoze ye lè w se yon Ayisyen. Donk, lè kounye a n ap fè estatistik k ap di nou 60 pousan timoun pa gen non papa, enben nou ka di tou gen 60 pousan moun wi la k pa Ayisyen. Paske konstitisyon orijinèl la te di nou kijan pou n konpòte n lè n se yon Ayisyen. Lè pou n merite kalite sa a. Sitwayen ayisyen se yon kalite li ye, e pa nenpòt ki sitwayènte. Fò n konprann sa. Fò n konprann tou. Wi, nan konstitisyon sa a, Jeneral Jean Jacques Dessalines vin tounen Jacques, Empereur Premier d'Haïti, Empire de la Liberté. Men ki sa w kreye? Ou kreye yon anpi, ou pa t kreye yon repiblik. 1. Nimewo 2, anndan konstitisyon sa a w ap wè, La couronne est élective et non héréditaire. Sa sa vle di? Desalin di l pa dakò afè pou se pitit li k vin wa aprè l. Non, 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 bagay konsa pa ka fèt. Twòp moun te bay san yo pou peyi a te kreye. Se tout nèg ki te goumen pou libète, fò yo chak gen chans pa yo pou yo dirije peyi a. Men Desalin. Donk, se pou n al li tèks yo, li diskou Desalin yo, li konstitisyon enperyal la, pou n ka konprann pi byen ki sa l ye nou te kreye a. Epi, kounye a, w ap konprann ki moun ou ye e ki jan w dwe korije tèt ou, paske si kounye a ou pa ou menm, se ou k pou fè jèfò pou korije tèt ou, pou vin tounen ou menm. Alò, nou te genyen Hervé Brunéus ki te youn nan volontè nan fondasyon an. Hervé te gen yon jan l di, li di, A, mwen menm m ap travay wi la pou m wè si m a rive 5 pousan Ayisyen. M ap travay pou m wè si m a mete yon lòt 5 pousan sou 5 pousan m nan. Donk, Ayisyen an, se pa yon bagay kòm ou fèt la ou se Ayisyen. Non! Gon jan pou ye pou Ayisyen. E si w pa konn respekte moun, si w pa respekte lalwa, si w pa gen disiplin, si w pa respekte konstitisyon, si w pa respekte enstitisyon, m pa konn ki moun ou ye.